Mesye, pa nou pa wè granmay menm, menn. M pa konprann misye menm nan blòk la non. Mwen m panse de moun w ap pale. Nèg ap travay kay moun mesye, fòk m te di nou sa deja. Nèg ap se kay moun ap travay. E lè yo voye l achte epis, lè yo voye l achte awosòl pase wè nou. An palan de sa papa, misye dwe grann mwen 15 goud li pa janm pote l ba li non frè. Li pa parèt menm. Misye sa l ap mache fè. Li pa parèt menm. Oh men frè nou. Gran frè nou. Gras. Pase dèyè, pase dèyè, pase dèyè. M desann m ban anba zafè gran frè nou ki la, gran frè nou. Yo granma, ou pa janm banm ti fanm nan menm. A poze w non menn. Depi m di w ap rive sou, pa mwen ki di w ap rive sou. Tout li chich nan sans sa. Ah, depi m di w ap rive, men se poze w non granmoun. Se non ti fanm nan se. Se yon bèl li di ap vin la mesye. Se legliz li ye. Granma pa ka mòde la non. Bonswa prensès, pa gen princesse Ayiti. Oh. Pa non granma. Sè legliz. Li sè legliz, w ap rive sè legliz, di moun deyò, ap rive moun deyò. Ou pa vle ba. Pa vin fè moun wont la non frè. M kwè nan li, sèl kredi l pap peye. Pa okipe l, m pral blaze l. Byen rapid tonton. M pral blaze l. Salut chérie. Salut. Ça va chérie? Ça va. Waw map swiv ou lontan wi menn waw ou vrèman bèl wi. Oh merci. Men cheri kòman m ka fè monte nan vi menm pase sak pouse m vin jwenn ou jis kote ou ye a la. Anvan tou kòman w rele silvouplè? Non pa m se frè Samuel. Ah m kontan. Poukisa cheri? Paske nòmalman moun ki anndan legliz yo diferan avèk jèn ki deyò yo, yo naje anlè konsa. Nan tout sa. Non moun tankou m pa ka konsa. E sa fè depi yon moun chwazi rantre legliz se pou l ka modifye tèt li. Sa di li wè m gentan fè wout sa cheri, m pa kwè m ap fè bak ankò. Ok m kontan. Ay granmay! Granmay! Sak pase? Wè si m te fè maryaj la nou tap kraze bòlèt la mesye. Rete!